Li t ap sot travay? Wi, li sot travay nan legliz. Men kijan w konprann sa k pase a menm madam? Bon Jezi k konnen, m pa konnen. Se pandan m pantan m tande Rascal bay la. M pantan m di Seyè sove pitit mwen, sove nou, sove nou, sove nou. Lè m tande se pitit gason m nan k mouri an. Se pitit pa m nan ye, pitit mwen fè manje pou manman l. Gason pa m nan, gason vanyan m nan. Gason vanyan m nan! Gason vanyan m nan! Gason vanyan m nan! Bon kouraj pitit mwen, si se vòlè w te vòlè, yo touye w byen mouri, men si Bondye wè se nan degaje w soti. Se nan ti degaje w soti, yo fè fi w pitit mwen! Bon kouraj! Bon kouraj Kiki! Bon kouraj Ralph! Bon kouraj! Kòman pitit ou a te rele manmi? Ralph Tam. Ramon, Ralph Ramon? Èske ou menm ou te. Ralph Ramon? Ralph Tam. Ok. Èske ou menm ou te soti sou lè lye pou ou te konfime a zye pa w ke se pitit mwen an ki mouri? Men pitit mwen an la. Annik parèt, l ap soti, l ap rantre, rantre l ap rantre. An se pandan l ap rantre? Wi, pandan l ap rantre yo tiye l. A ki lè li t ap rantre la? 11 è 50. Se a lè sa a li te konn sot travay? Wi, gen dèfwa lè gen aktivite, gen lè rantre, gen dwa rantre pi ta, bò minwi, minwi edmi. Èske Ralph te gen timoun? Wi, li gen yon pitit fi. Li marye? Non, wi, li marye, men li pa pou manman. Kenny kote w? Nan sans sa, kisa w ap mande menm madanm? Anben, Jezi konnen m pa konnen. Sa w ap mande pou pitit ou a? Bon, jistis m ap mande, se Jezi k ka ban m jistis. Sèl Jezi m genyen. A se li m ap sèvi, m pa gen lòt ankò. Bèl ti pitit mwen an. Ou okouran konbyen moun ki mouri nan zak sa a? Gen 2 nan lakou a la. Mwen pran ti kleren, ti sigarèt li. Aprè sa mwen rekonèt yo di m bon manman gen 2 ankò k mouri. Gen lòt ankò. M pa ka kanpe pou m gade yo, tout mwen fè m mal. Kouraj. Tout mwen fè m mal mezanmi, jèn, jèn nou ye tou. Wi, nou konn nan kisa w ye. Ay mezanmi, sa pa dous. Bagay la pa dous non mezanmi. Konprann ou manman. Bagay la pa dous non. Yè pitit mwen fè manje, l konnen e fèt mwen, yo fè manje an kachèt. Yè e fèt ou? Pou l fè manje voye ban mwen m nan lari. Li fè.